Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè nou pral gade ti videyo sa a. Enben jodi a mwen vini avèk yon resèt pou nou avèk jiwòf. Wi, jiwòf. Jiwòf nou konn fè manje, nou konn fè kwizin. Jodi a nou pral itilize l pou kapab fè cheve nou pouse, pou evite cheve nou kase, pou cheve nou kapab grandi an sante e pou cheve yo kapab long e bèl. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen kèk klou de jiwòf. Ou pa bezwen kontwole. Jis pran yon men jiwòf. Mete l bouyi. Lè l fin bouyi, ou kapab kite l bouyi pandan 10 a 15 minit. Ou kite l frèt, ou koule l, ou pran yon flakon vaporizatè epi w vide l ladan l. Ou lave cheve w byen lave kòm alakoutime, ou lave l avèk chanpou, avèk rens. Answit, lè w fin lave cheve w, pandan e fin rense l, pandan e ou fin avèk tout dlo a ladan l, ou flite dlo jiwòf lan ladan l. Ou pa bezwen kite cheve a seche avan w mete l, men pandan cheve a tou mouye a, ou flite l ladan l. Apre sa, ou pa bezwen rense l ankò. Ou kite l seche, epi ou ale nan estidyo, ou penyen oubyen ou blo tèt e cheve w pou kont ou, oubyen ou penyen pou kont ou. Ou kapab fè sa chak lè ou ap lave cheve w 2, 3 fwa pa semèn, oubyen chak 15 jou, chak 8 jou. Ou fin lave cheve w, epi ou mete dlo jiwòf la ladan l, li tankou yon, m ta kapab di yon sòt de sewòm, oubyen yon sòt de anpoul la, l ap sèvi tankou yon sòt de sewòm, anpoul pou cheve w. Pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye kite yon kòmantè, n ap wè nan yon pwochen videyo.